Yo, gade misye, mesye yo fèk achte yon machin, men kounye l ap siye, li poko menm moute l menm. Sa k pase menm? Sa k pase w vre? Machin sa, ou genlè panse m ap kondwi l. Pa di sa. Oh. S on machin, e premye ti machin m achte, frè. S on machin ke m pral pote pou m mache. Se pa machin nan k pral pote m non, frè. Mwen k pral pote machin sa sou do m, wi. Genlè konnen m pral nan mache nan lari a machin mwen, frè, pou machin mwen al pran lapli pousyè, frè. S on machin ke m pral mete anba kabann mwen. Lòt semèn nan, bebe, sou machin. Lòt semèn nan, e sou machin n ap vire, bebe. Guys, se sa k fè m di nou tann lè nou. Mete l, mete l sou koupe pou mwen, mete l sou koupe. Tann lè nou, guys. Paske mwen menm, mwen te leve, m pa leve nan yon gran fanmi, m ap di nou sa klè. M leve, m pa t jwenn manman m te menm ka fè m posede yon bisiklèt. Sa vle di, guys, jounen jodi a m ka travay, m achte yon machin. Si m te vle, m te ka achte yon machin byen lontan, men m tann lè m, guys. M pa vin fè foli, m pa vin nan dwe bank isi. M tann lè m, lè m ka achte yon machin, m rive m achte yon machin. Deja nou deja konnen bagay yo se pasyans yo ye, chak bagay gen lè yo. Pa sèlman wè m vin la jodi a la m achte yon machin, pou konnen ou menm tou an nèg, piske m fè l ou oblije fè l. San ke ou pa konn sakrifis mwen, san ke ou pa konn depi kilè m te gen ide sa, guys. Sa vle di, guys, tann lè nou, chak bagay gen lè yo, sa vle di machin sa anba kabann mwen m pral mete l. Se pa yon machin ke m pral woule menm, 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 menm. Chak bagay gen lè yo, guys. Pasyans, travay. Fè sa n renmen, n ap wè sa n bezwen yo ap vin jwenn nou. Tann lè nou.